M voye yon gwo salitasyon a tout moun k ap gad videyo sa. E bon, mezanmi, bagay la pran yon lòt tournure. Sa rèd anpil. M pa ka konprann bagay sa. Kòman fè ke pou nèg kareman ap fè masisi anndan palè nasyonal? Polisye ankò. Sa rèd. Monchè, yo toujou di se bagay yo se nan men lajenès yo li ye. Ase, depi w wè gen yon jèn nan yon bagay, gen voug, gen anvouman, gen enèji ladan l. Depi lè Dimitri fin pran tèt USGPN nan la, bagay yo vle chanje anndan USGPN. Nou pral gade nan videyo sa tout mezi misye pran, nou menm n a pote kòmantè pa nou atravè mezi sa yo ke misye pran. Èske l gen rezon osinon èske l pa gen rezon? Paske yo toujou di ann Ayiti, depi w ap atake pwoblèm yo alabaz, ou kòmanse ap atake pwoblèm yo, ou vin tounen enmi moun. So, m kite nou avèk analiz e Louko Désir. N ap tande sa Louko Désir pral pase. Se yon ankèt Louko Désir t al fè pou li te ka mennen pou l wè sa k ap pase anndan USGPN. Kote misye voye plis pase 97 moun transfere yo, voye yo ale. Nou pral wè rezon poukisa l voye yo ale e sa k fè sa, ki bagay k ap pase, bagay mezanmi, bagay k ap pase anndan Palè Nasyonal la. Se maji an tèlman rèd. Mwen kite nou pou nou ka pran tan nou, pou nou ka gade videyo, pa bliye. E si nou gen kòmantè, kòmante e abone a paj lan, epi tou pataje videyo a. Mèsi. M kite nou gad videyo a. Li fèt pou machin, li fèt pou zam tou. Mon frè, Mesye. Ou pral tande koze, pran ti chèz ba w pou tande sa k ap pase nan Palè Nasyonal. Mwen di Maten Deba. Yon moun ki vin nan Maten Deba, oubyen ki rele nan Maten Deba, ki bay enfòmasyon, nan kad ankèt ke n ap mennen, e ke nou bay enfòmasyon, fò w konnen tou ke Maten Deba, depi w rantre nan Maten Deba, Maten Deba pa janm kanpe avèk ankèt li. Nan semèn sa a, m kwè ke se te lendi, nou te pale jisteman de USGPN. Nou te pale de Dimitri Herard, li menm ki se responsab, donk, inite sa a, ki se USGPN nan, anndan Palè Nasyonal. Ebyen, te gen plenyen, jiskaprezan gen plenyen nan mitan ansyen polisye ki fè pati de kò sa, lè di de nèg ki la depi 94, depi 95, 96, pa konsa, paske Dimitri Herard li gen yon pozisyon pou l met, pou l rajeni, pou l fè, pou l rajeni USGPN nan, pou l fè yon ti lavaj, pou l fè, pa yon lavaj, pou l rajeni USGPN nan, pou l kapab vin jwenn plis efikasite. Ok. Pou rale de nèg ki deyò, ki gen kapasite pou antre anndan USGPN. Kòrèk. Lè n fin bay enfòmasyon sa a, fòk mwen di n, madam, mesye, dans l'après-midi du lundi dernier, telefòn mwen pa sispann sonnen. Se tout Palè Nasyonal k ap rele nan telefòn Louko Désir. De moun ki se moun Dimitri Herard, de moun ki se nan kan ansyen sa yo ke Dimitri Herard ap transfere, de moun tou ki se moun pouvwa Jovenel Moïse, ki nan kesyon politik, donk anndan palè a. Enben, sa te ankouraje n mennen yon ti ankèt Savana. Depi madi swa m ap mache nan ankèt, wi. Yon maten la tout, madi swa m nan ankèt. Ou renmen sa. Tout nan nwit. Non men, m gon responsablite. Non, non, travay sa se sa l ye. Mwen nan ankèt Savana. Djòb sa se sa l ye. Ou gen entelijans pou sa. Madam, mesye, men sa m jwenn kòm ankèt. Prepare nou. Efektivman, Dimitri Herard, yon jèn gason ki aje de 33 zan, ki gen yon fòmasyon trè solid. An Ekwatè. An Ekwatè, yon fòmasyon militè. Alò, yonn nan enfòmasyon ke m jwenn sou misye, se ke, madam, mesye, se pa peyi a ki te voye Dimitri Herard al etidye, donk, Ekwatè. Se te manman l a papa l. Menm jan manman a papa a, li di li ta renmen pitit li enjenyè, li ta renmen pitit li doktè, enben manman l a papa l deside pou misye militè. Yo peye etid misye, yo voye misye Ekwatè pou misye vin militè. Lè misye soti Ekwatè, li rantre ann Ayiti, li swiv tout pakou yo pou l kapab entegre Lapolis Nasyonal Dayiti, ki pa t fasil. Paske Lapolis Nasyonal Dayiti se polisye, polisye, polisye. Yo pa nan kesyon militè. Li goumen, konpetans li fè ke l antre nan Polis Nasyonal Dayiti. Merit pèsonèl. Merit pèsonèl. Maintenant, il est arrivé au Palais National comme responsable USGPN, 33 ans. Jèn gason. Jèn gason. Jèn gason, konpetan, epi tout moun gen zye sou misye anndan Palè Nasyonal. Sa se yonn nan konfrè misye k ap pale avè m. Misye di m Louko Désir, efektivman gen pwoblèm nan Palè Nasyonal. Efektivman yo pa vle wè Dimitri Herard. Kounye a, m ap poze kesyon. Yo di m efektivman Dimitri Herard transfere 97 ansyen moun ki te nan USGPN. Oh! Dè moun tranblan. 97. 97, wi. 97 transfè. Misye kraze kò. 97, Pierre Martin Laplantte. Ebyen, ki de m ba w rezon yo? Poko avanse. Ki de m ba w rezon yo? Gen. M di misye 97 moun, li di m wi. Li di m Louko Désir 97 moun. Sa son lavaj, monchè. M di misye, sa k pase la a? Li di m Louko Désir, chita pou m pale avè w. Ebyen, m rale kreyon m, m rale nòt mwen, m note. Gon anplwaye nan Palè Nasyonal ki nan USGPN, ki nan Fanfa, ki aje de 90 an. Fanfa. Fanfa. Ki fèt an 1938. Ki enstriman li jwe? Twonbòn. Ah, m te konn sa. Donk, ki, il faut du souffle pou jwe. E kouraj pou pote enstriman an. Fòk gen relèv. Fòk gen relèv, mezanmi. 90 ans. Lè Dimitri rive, li di, mezanmi, papa cheri. Ah, bon, retrèt ou. Pansyon. Ah, cheri, papa. Papa cheri. Fò al chita lakay ou. 90 ans, fò pa m ka pouse van. Pansyon, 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 pansyon. Dwat. Pran retrèt ou. Ah, se nimewo 1. Epi, tout nèg ke Dimitri transfere yo, jodi a, yo tout gen 65 ans, 55. 70 ans. Men pa bliye se sekirite yon prezidan w ap garanti. Talè jisteman se sa. Se prezidan de la repiblik. Men nou konnen si se sekirite palè nasyonal, se sekirite prezidans n ap pale la. Prezidan wi y ap pale la. Alors, le terme pour dire ça, ce sont les gérontes. Voilà. Du palais national. Du palais national. Mentnan gen de nèg la ki gen 70 ans, 60 ans. Sa k pase? Ki rantre nan USGPN depi 95. Wi. E lè yo te rantre nan 95 nan USGPN nan, yo te gen 23 ans, yo te gen 25 ans. Kalkile de 25 ans plis mete sou de a 94, konbyen fè? Non, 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 non. Donk, yo fin travay kounye a. Pa gen pwoblèm, tande, se pa pwoblèm laj la. Gen ladan yo menm gwosè vant yo. Non, gen laj pansyon. Gen laj pansyon. Talè, talè, m poko menm nan laj pansyon an. Wi. Men ala ka soti de bò palè a rive bò fakilte ap kouri. Maten, yo pa vle antrene. Antrènman USGPN se bagay di. E antrènman USGPN se chak 2 jou. Gason pa kanpe. Nèg sa yo kounye a pa ka leve nan kabann, yo pa ka kouri, yo pa ka monte zam, yo pa ka soufle van. E yon granmoun. Alò, èske, non, èske se pa youn nan rezon ki fè ke lè prezidan Martelly te sot nan èpòt, yo t ap kouri. Yo ka kouri? Non, Chris Roy gen youn ki te tonbe mouri. Kijan pa tonbe mouri a? On nèg tankou Martelly ki gen foug sa k ap kouri tout la sezon. Dimitri Herard rive, l di mesye, pa sa pyès, se pa mwen menm. Bon m sot Ekwatè, se la prezidans m responsab sekirite wi. On prezidan n ap pale la wi, bon si gon kouri nan palè nasyonal. Sa k pa pase la? Ce qui est de bonne guerre. Epi misye pran responsabilite li di mesye, li di mesye dam tande non, excusez moi, donc vous avez l'âge pour aller chez pour rentrer chez vous. L'âge de la retraite. Non, L'âge de la retraite. Non, li pa menm revoke yo, li transfere yo. Transfere. Transfere. Li transfere, li pa revoke yo non, li transfere yo nan lòt pòs. Nan polis administrativ. Wi. Bon la m di a ti kote ke pa gen gwo presyon, pa gen gwo kouri, pa gen sa. Li transfere yo. Lè m wè yon seri de polisye men vant nèg la ap tonbe sou jenou l. Sa poko janm pwoblèm. Kèt. Ah ouais. Kounye a ou konnen palè nasyonal pa gen pa gen rès ladan l. Nèg yo gon frè espesyal tou yo. Talè non bon, m pral ba w USGPN. Mezanmi tande. Di privilejye. Ah mesye tande, tande istwa pou wè. Tande non, sa se premye bagay la. Kounye a l transfere sa yo k pa kapab. Ok? Ou sonje vye polisye, polisye Guantanamo yo. E mwen te vye polisye. Mwen te vye a. Ah, m byen kontan w kouri retire l. M byen kontan w kouri retire l. Se vye moun pa m wi, se vye moun pa m. Lè w di se vye moun pa m. Se vye moun pa m, on di. Afeksyon. Afeksyon. Nèg Guantanamo yo, ki fòmasyon yo te pran? Se 6 semèn fòmasyon. Yo te nan palè tou epi nèg la pa menm ka gen bon fizi. Kèt. Nèg la di m Louko, bon si li di Nèg sa yo ka tire w san pwoblèm wi, kòmsi yo pa konn manyen zam yo. Nèg Guantanamo sa vle di premye Yo pa gen fòmasyon wi, premye polisye a wi se sa. Wi. Epi kounye a, sa se premye aspè a. Kounye a, pa bon, sa poko janm pwoblèm Bè Maten tout, Savanna Savary, José Lexidor, e sa se sa. Nou pral antre nan kesyon. Mezanmi tande. Lè Dimitri antre, epi misye ap mete lòd. Ki lyen misye genyen avèk Abraram? Era Abraram? De parente. Ok. De parente, wi. Lè Dimitri antre. Ok. Misye antre nan administrasyon USGPN. Misye jwenn chèk zonbi ki evalye a 6 milyon de goud. Li jwenn chèk zonbi. Yo te fè yon bri kouri sou Dimitri deja wi. Tande. Yo arete l. Li jwenn chèk zonbi ki evalye a 6 milyon de goud. Kisa k pase? senatè depite k ap voye polisye anba a, epi yo takse, mesye sa yo gen yon chèk de 150 mil goud, epi yo peye polisye a 50 mil goud, epi lòt 100 mil goud la yo ba yo l pa anba. Ki chèk la, mezanmi? Sa pa ka verite, sa pa ka verite. Mwen m te di nou, m ap pale, m ap, Sa pa ka verite, douko. Sa pa ka verite. Paske depite a senatè ladann nan? Non, koute, on moun deyò a la. Koute. Gen de polisye k ap travay nan palè, pa menm konn si y ap travay nan palè. Kòman? Ah, tande, maten, fò w tande. Tankou mwen, m konnen, tande. Sa douko di a sa. Gade, misye. On moun konn son lis de pewòl. Wi. Li pa kote a vre. Ou pa konn kote w ap travay? Ou pa konn kote w ap travay? Yo jis pase pran chèk la? Pase pran chèk la epi yo ba ou l, yo akonpanye w. Wi, men se pou yon senatè, depite mete l. Wi, tou. Non, men yon senatè, yon depite pa ka mete l. Pa ta dwe. Li ka. Pa ta dwe, Pierre Martin. Yon ti moman. Yon depite, yon senatè. Tout sa ki gen rapò a depite, pa ka mete l. Le pays où tout est faisable. Yon depite ak yon senatè ki enfliyan, ki pwòch pouvwa, kapab fè emaje yon moun, ok, mete yon moun sou lis pewòl Palè Nasyonal. Donk kòmandan responsab la ka pran moun sa a, asèpte pran moun sa a pou depite a. Pou depite a, wi, avèk senatè a. Men se kòmandan ki fè l. Non men sa m di w, men depite a tou. Men non! Men se responsablite ladan l. Li pa gen okenn responsablite. Kòmsi mesye, mesye n ap pale de palè nasyonal kanmenm. Kote yon prezidan, pou yon nèg kòmandan anndan an, ou responsab, pou asèpte pran yon sòlda ou bay siyati, ou bay tout bagay pou fè yon magouy sou do palè nasyonal kote, ah non. Ou mete non l, ou mete non l sou lis pewòl. Gon ekspresyon nou mèt konsakre, mwen sèvi avè l an ekriti, Ayiti, le pays de tous les impossibles. De tous les impossibles, se klè. Ok, mentnan li jwenn koripsyon ki monte a 6 milyon de goud e ke l koupe bouch tout moun. Boude! Boude. Klè. E de moun ou pa ta panse nan peyi a. Y ap wonnonwon nan nanm yo. Yo di mezanmi nèg sa fò yo fin avè l. Non. Paske biznis lan kanpe. Se te premye bri kouri, yo te arete li, yo t al mennen l Lèzetazini, bay dwòg. Sa se dezyèm bagay. Twazyèm bagay, epi prepare nou, prepare nou, bon ti te. Yo di li, hein. Ah, talè, monchè, talè. Palè nasyonal se pa yon kote ki piti. Dyab! Tout nèg anndan palè. Menm kwa ap koupe gazon. Si w pa gen grenn nan mouda w, ou pa ka ret nan palè. Ou chire. Li te mèt gazon ap koupe anba. Paske w ap wè zonbi, w ap wè, w ap wè. Gwo jounen. Gwo jounen. Epi kounye a, lè misye Gon lòt kote tou, Televizyon Nasyonal Dayiti. Wi, Televizyon Nasyonal Dayiti, ou wè machin ap kouri, pa gen chofè ladann. Gwo midi. M panse ke sa se te pou ansyen Palè Nasyonal ki te la. Jiska prezan. Sa vle di ke zonbi yo pa ale avèk le fèt ke palè a tonbe. Dimitri, alò, alò, pwòch, alò, pwòch ki nan ekip Dimitri a k ap esplike m, di m louko. Gon maten, Dimitri debake nan palè. Gon koulwa ki mennen kote te gen ansyen selil yo anba anba, se la biwo ISGPN yo ye. Epi misye wè yon nèg toutouni, de bra anlè, nan koulwa a, ap priye kisa? Se kouri kite. Kòman? Toutouni? Toutouni. Kòman manman l te fè l? De bra anlè. L ap fè entèpelasyon. L ap fè entèpelasyon anndan palè a. Nèg yo se kouri yo kouri. Pou yo pa kite misye wè yo. Epi yo gade misye, misye fin travay, misye ale. Alò yo ban m non misye wi, alò pèmèt ke m pa bay non misye maten an. Nèg toutouni an. Tande wi, a poko janm pwoblèm. Ok. Lè Dimitri monte, nèg Fon Fa yo di bon, yo di oh nou ap fè transfè isi a, se mache sou 13 vwa pile 14. Alè non. Bouda nini. E ke isi a gon jan, bagay lòbèy, moun pa vin bay. Presyon. Alò zanmi m nan di m, Dimitri di yo tande, jisteman e sou 14 la m vle mache menm. Ay 13 la pa bon mwen. Ok, epi se 2 ka wi. E nèg ki di, nèg ki di pou m mache sou 13 pou m pa pile 14 la, on grenn bagay m ap di w, avan m mouri, m ap debake lakay ou, mwen manje ni manman w, ni madanm, ni pitit. Li di pandan mwen menm fanmi pa m ap fè on grenn antèman, mwen m ap fè 4. A se bète. Pwoblèm nan palè nasyonal. Dènye pwoblèm! Nan menm kesyon bagay mistik maji sa nan palè nasyonal, yo ban m non 2 polisye yo. Gon ajan 1 avèk yon ajan 4. Yo bare misye nan yon machin k ap fè masisi. Nan palè nasyonal, ajan 1 an ap djake ajan 4 la. Lè yo mennen ankèt, epi yo ban m non misye. Men se yon polisye. Men si yo kenbe yo pa gen pou yo mennen ankèt. Talè non, tande, tande mon frè. Li nan lari a la bèl bagay, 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 linèt je, linèt nwa nan je. Kounye a lè al mennen ankèt, li di misye sa k pase la a? Ajan 1 an se yon ongan. Kounye a ajan 4 la bezwen kenbe djòb la. Kounye a ajan 1 an di lwa a monte li, lwa a di se li pou l monte. A pwoblèm. Se pa yon ajan ki pa sa fè. Palè nasyonal. Depi se manti m ap bay, nèg palè yo rele m la, n a pale. Se du beau théâtre. Non men ekoute, maten deba. Non, pou la kesyon de machin. Sou sa pase. Non, men, M gen zanmi m anba, atansyon. Rele tout nèg, rele mande nèg. Gen nèg nan 4 team ki avè m anba. Rele mande tout nèg. Se lwa wi ki pou ba yo. Ki pou djako. Pa dyab lwa yo mesye. E lwa ki pou djako wi. Kounye a ajan 4 la bezwen ret nan palè. Li pa gen pwoblèm li menm pou l ret, sa se djòb li. Li ba l djake l. Li sè pwenti. Epi nan lakou palè a, ala nèg la di, li pa fè l lòt kote, men nan lakou palè a, dèyè yon machin. Li desann pantalon li, lòt la desann pantalon epi. Zen pete. Wè, gon zanmi m, wè, gen youn nan nèg 4 team yo la ki di m, sa, sa, sa Louko ap di a bay e wi listwa. Bon bagay. Pa tande nèg ap pale la monchè. Moun nan tande. Alò, du temps de l'armée te gon ti plas kote ke nèg yo te konn al fè sa yo te konn fè a lepòk, se te avèk des femmes qui passaient. Donk mentnan ti plas sa m pa konn sa k te rive l aprè tranbleman de tè. Non, pa gen ti plas sa ankò. Ti plas sa pa la, donk nèg yo sèvi nan lakou a. Kounya la, Dimitri li menm li fèmen bagay sa. Li transfere nèg sa yo. Wi nan palè. Nèg yo t ap fè bagay yo. Tande mon frè. Kounya koze a tèlman nan palè. Kounya tout nèg yo te sispèk, kounya tout nèg vin dakò ke fò Dimitri travay. Epi kounya misye fè vini 2 jenn gason, e nèg yo rèd. E m pral ba nou de twa detay ke zanmi an kominike n. Lòt bagay ki pase ankò nan palè. Ou konnen lè, kòm di, lè, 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 bon. Lè di nèg yo malfektè pase chen anba. Se malfektè! Anvayi monchè. Men se moun mwen, tout se malfektè pa mwen. Malfektè pa w, ti zafè pa w. Wi, tout se moun pa mwen. Ti masisi pa w tou? Wi, alèz. Atansyon, wi. Anfèt, fò, fò, non, li pa ekri nan fontenn yo. Si w pèmèt, si w pèmèt, alò, gen le mo vodou ki vin ladan, sa di nou pale de nèg lan son ougan, li di ke pou lòt la rete fò li abize l. Fò lwa, fò lwa, alò, la, e lwa k mande sa. Jisteman, sa se yon bagay ki fèt dans plein d'autres domaines, e ki la n ap pwofite pou montre ke ce sont des injustices Non, men sa, men sa fèt trè souvan nan vodou a, Savana, eskizemwa. E fò nou rekonèt li. Wi. Gen de ongan jisteman ki abize de fanm. Abize, se sa ke nou vle di la. Sa, kesyon ke, men bagay la. Wi, pastè yo fè l tou. Tande mon frè. Pastè yo fè l tou. Gen de nèg k ap fè, k ap fè, k ap fè sèks. Gen de nèg k ap fè sèks a madanm. Si madanm li manbo. Epi kounye a, lwa monte di, atansyon, e pa chwal la k la non. Se espri a k la. Fò w degaje w. Kòman sa? Nan gon modèl de pwent. Wè. Non men sa nou vle di, sa nou vle di se ke sa se yon abi ki fèt au nom du vodou, men ki ofèt ki tou senpleman son ak malfektè ke li ye. Malfektè, tout kote. Men son jèn pa ta fèt pou kenbe travay ou pou ap. Malfektè pa vodou. Non, absoliman pa. Non, men la jisteman, mwen ta, se sa ke mwen vle mete an egzèg. Lè moun nan di lwa, se pa, li pa n'a rien à voir avèk. Absoliman pa. Non, non, non. Jan Ezayi sot di la, ou di menm nan sikilasyon gen bagay sa tou, kesyon dyab. Men se yon bagay pouvwa li ye, Louko, Louko, se yon bagay pouvwa li ye. Alò, yon polisye se yon moun ki gen yon pouvwa, se zam. Yon chofè kamyon se yon nèg ki gen yon pouvwa, vi moun. Kòrèk. Paske lè kamyon an chaje a moun, li gen dwa tiye. Ou wè sa m vle di w? Se sa k fè w wè fanm renmen polisye, yo renmen chofè kamyon, yo renmen, tout tan ou gen yon pouvwa, m ap pale, m ap pale yon pouvwa, se yon pouvwa li ye. Mentnan, menm jan ou wè moun nan vodouyizan li ka itilize l, menm jan moun nan pastè a li ki itilize pouvwa l la, menm jan lòt moun nan yon lòt domèn li itilize pouvwa l la, se pa. Alò, kòm bay vodou a yo ta vle fè l santi paske, men raple nou byen ke se la fòs reyèl. Se sa k fè granmoun di w mango mi se la moun tire wòch. Ebyen, ok, ann avanse pou nan tout sa. Sa se, m ap ba nou sa ki genyen atè a la nan Palè Nasyonal. Dènye bagay ki genyen. Dimitri Herard, nèg ki gon fòmasyon militè, depi lè misye rantre nan palè, li di ke pa gen okenn jan pou manje militè, polisye yo, GPN yo, pou se moun deyò k ap ba yo manje. Rezon senp, li di si prezidan an gon pwoblèm, si moun nan ba yo move manje, sa k va pase la? Si moun nan deside fè mechanste a prezidan an, l ap touye yo tout. E li pran kòm egzanp, lè peyi a te lòk la, li te fè 10 jou lòk la, moun ki konn bay manje a fè 13 jou li pa pot manje. Moun nan di m Louko Désir, imajine w 13 jou, dè ofisye, dè polisye ki anndan Palè Nasyonal an pozisyon de, kondisyon, an kondisyon de, an kondisyon de, di, yo fè yo vin la, si e pa la pase jedi, depi nan madi yo fè yo vini. Yo pa gen dwa soti, yo pa gen dwa Yo fè 13 jou moun ki gen kontra bay manje a pa pote manje. Palè kraze. Pandan peyi lòk la, se sou Channmas la, tout nèg sa yo manje nèt. Chen janbe. Devan fakilte. Chen janbe. Devan fakilte. Eben, lajan manje a, ou kòb li te pa mwa, 9 milyon de goud pa mwa. Dimitri alò prezidan, di prezidan, e m ap ka travay a 5 milyon oubyen a 4 milyon. Epi misye fè yon kwizin avèk yon kafeterya, avèk yon refektwa. Donk, Kidonk misye retounen avèk kafeterya. Mentnan, yon moun ki se polisye nan USGPN, ou ka al manje a nenpòt ki lè anndan palè. Menm jan ke sa te ye lontan. Wi, se konsa. E osi a la polis. Men se gwo koze. A wi. Li pi sekiritè. Non sèlman pi sekiritè. Epi kalite manje a tou. Donk li menm kòm Dimitri Herard, li chwazi manje nèg yo. Sa ki ka fè yo pa fat, gen gwo vant, men tou sa ke li gen a aktif li. Donk se pa sèlman. Se yon klòch pou Dimitri. A wi, byen si. Donk se pa sèlman pran swen moun kapab yo, men tou l ap pran swen kò a. Kò a. Ok. Dènye. Misye pozitif. Dènyè desizyon ke l pran. Madam, mesye, m ta renmen ke nou tande sa klè. Lè 6, 7, 8 jiyè pase, Jovenel Moïse kòm prezidan, li bay 5 machin, 5 kam, 5 pikòp a USGPN. Dimitri pran 5 pikòp la, li makiye l, ou wè pikòp ki gen kamouflaj yo nan lari a. Wè, wè, wè. Sa moun yo te rele anmwe yo. Lè jou lòk la rive, ki se 18 novanm, 19 novanm, 10 jou lòk la, prezidan ba li 10 machin. Kounye a USGPN gen 15 pikòp. Non, misye ap travay. Nan menm moman an, Pè Maten Natou, Esaïe César, José Lexidor, Savary, prezidan bay Udmo, Simo, prèske menm kantite pikòp la. Wi. Enben, Renald Luberice ki se sekretè jeneral Palè Nasyonal ap bat bravo pou Dimitri. Kisa k pase? Lè li bay kòb gaz pou machin yo, li wè ke gaz la rete pandan yon semèn nan machin yo. E lè yo gade machin ke yo bay Simo yo avèk sa ki rete nan palè yo, tout machin Simo prèske kraze, epi sa palè yo rete entak. Bon, se pa menm inite, se pa menm travay y ap fè. Non, men non, men gon pwoblèm, gon desizyon ki pran ki fè ke yo rete konsa. Kisa k pase? Lè m poze kesyon, m di, o, sa k pase, sa rive? Li di m louko bagay la klè. On machin ki gen kamouflaj sou li. Kijan w ka fè konn pral flannen avè l? Ou pa ka al flannen. Ah! Sa enpòtan. Ou pa ka al fè jènjan sa vre. On machin ki gen kamouflaj sou li. Ou tou idantifye kote w pase. Ebyen se Dimitri Herard ki vin avèk bagay sa a nan Palè Nasyonal. Donk kòmandan Simo a ta dwe fè yon bagay tou. Misye di ke si machin yo pa gen kamouflaj ki ka anpeche moun nan deplase avè l, kijan w ka fè itilize l? Ou pa ka met bout sak nan machin sa a, pote sak pa pote bwote ladan l, m pa janm konn wè. Wi. Bwote. Tout machin konstwi kay. Ok, kamyonèt ki gen kamouflaj yo. Kijan w ka fè pou n pral nan maryaj? Kijan w ka fè pou n pral nan plaj? Non, l ap rete pou l fè sèvis ke l gen pou l fèt la. Vwala donk la rezon. Alors, ce qu'on doit mettre en évidence, c'est que tout ça, ce sont des principes militaires qu'applique un militaire. Militè, Yon militè, se yon moun ki disipline, on ne peut plus, mezanmi. Bien sûr. Donk la. Bien sûr. Alò, sa se yon pati. Alò, sa se yon pati nan enfòmasyon ke m ban nou, madanm, mesye. Paske nou menm nou tande ba nan ankèt n al mennen. Se vre ke nou bay tout moun pale, men nou menm n al mennen ankèt. E sa se reyalite, e sa se verite ki anndan. Anpil moun ap ekri m, n ap di w ap pale kòrèk la. Ki anndan USGPN. Anpil polisye. Enfòmasyon m ap ban nou, se ke vandredi maten, kèlkeswa moun ki gen zam Palè Nasyonal nan men l, non w pral site nan Maten Deba. Woy. M tou pale pou. Kòmanse fè, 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 fè. Vandredi maten, kèlkeswa moun ki gen zam Palè Nasyonal nan men l, non w pral site nan Maten Deba. Tip de zam nan, nimewo zam nan, ki moun ou ye, ki lè w te resevwa l. E pou anpeche sa, sa pou moun nan fè? Pou anpeche l, l ap pote l ale. L ap pote l ale. Ok? Donk li gen ant jodi a ki jou? Jodi a ki jou? Jodi a mèkredi. Anfèt, 24 è. Li gen ant jodi a demen. 24 è. A vandredi maten 9 è. Ok, pou l pote zam yo ale. Moun ki gen zam Palè Nasyonal nan men l. Ah non, se si, se si l pa vle non l site. Non, si pa non l site, li pral remèt zam nan. Men gen m gade, ki te mennen m louko site non mwen sa. Pwoblèm. Donk, voilà donk la réalité, e se sa se verite, madam, mesye. Son moun ki dwe toujou Maten Deba, madam, mesye. Son moun ki dwe rete nan tèt, nan tèt enstitisyon sa ki se ISGPN, paske si w ap garanti sekirite yon prezidan, se pa nenpòt ki moun, se pa nenpòt ki moun ki dwe fè l. Oui, c'est la sécurité de la présidence. Sonnen klòch la ankò pou di mesye. Ok, donk, se ankèt ke nou mennen. E m kwè ke jodi an, donk, Maten Deba, n ap kontinye fè travay pa nou. Ok? Donk, si gen de moun la nan Palè Nasyonal ki nan USGPN ki ta swete entèveni sou sa nou di yo la, donk, mikwofòn Maten Deba rete ouvè pou ou. E sesi san pwoblèm. Donk, maten n pa site non. Donk, nou rezève n pou n te site de non paske nou gen de non de tout sa nou di yo la. Ni nèg ki te kanpe nan koulwa ki ouvè de men l toutouni an, k ap entèpele espri, m pa konn sa l t ap entèpele a. Ni de nèg yo te bare n ap fè masisi nan palè a. Ok? Non yo la devan m la san pwoblèm. Ok? E menm mesye ki gen 90 an, donk, nan fanfa a, e non misye devan m la, men m pa ka site non moun maten an. Men si gen de nèg nan palè ki estime ke nou di yon bagay la ki pa sa, donk ya rele nou, ok? Oubyen ki ta swete entèveni. Mikwo a ouvè. Li ouvè pou nou.